Waw! M si tèlman renmen l. Anfen. Mwen dòmi. Mwen si tèlman renmen l. Mwen leve. Mwen si tèlman renmen l. Mwen kouche. Mwen si tèlman renmen l. M ap manje. Oh, mesye sa genlè fou. Sa k tiye m nan? Bagay sa, lakay la gen twòp bri, m vin dèyè legliz la la m fè yon ti etidye, men misye menm moun fou sa vin domine moun la menm. Sa k tiye m nan? Lè m leve, mwen renmen l anpil. Mwen damou l anpil. Jackseline mwen menm bò isit m pap konn manti nèg bò isit yo gen pwoblèm wa Salomon tèlman map ranmase bagay yo bon mwen gon ti piti rele Keno Ovi lap mache tèlman renmen l tèlman renmen l epa Jackseline bon mwen menm Jackseline m pap baw manti Jackseline ap rive sou yo. Mwen si tèlman renmen. Map dòmi, mwen si tèlman renmen. Kyèt! Sa m ta fè misye? Misye chak jou se si tèlman renmen, si tèlman renmen. Sa m ta fè misye la? Kyèt! Pa gen anyen la. M konn sa m pral fè misye. Hum! Kyèt! Kòm yo bay misye rele bout planch, e gen moun ki menm ba l rele movèz alèn. M pral touye misye nèt avè l. Swa m tranche l nan figi misye oswa m dekonpoze l avèk sant lan. Paske mwen menm m pa jwe. M pa jwe mwen menm. M pral korije l. Pa gen pwoblèm. Pa jwe. Ok, se mwen si tèlman renmen. M ap dòmi, mwen si tèlman renmen. Wi, nan vit. Yo! Sa w renmen konsa? Mwen si tèlman renmen. Sa avan m pale, sa w renmen konsa? Sa w renmen konsa? Jackseline nan pwozon tande Jackseline nan. Ou poko janm nan, wè ou poko janm nan ye la. Wè sa, sa rele bout planch. E gen moun ki rele l movèz alèn. Ah, bout planch? Wè sa, e swa m planche l nan figi w oswa m ba w pran sant li. Se ant de a w ap di m sa, ki sa w chwazi. Ou mèt ban m pran sant li pito tou, Jackseline. Sa l ye? Ou mèt ban m pran sant li pito, Jackseline. Ah, men ok. Wi, Jezi! Jezi renmen konsa? M te di nou, bò isi a mwen menm, m pa jwe.